amours, kòman nou ye, sa k ap fèt? Mwen se Melidor Kassoum, m retounen ankò pou m pote yon bèl videyo pou nou. Kote videyo sa fè nou gran, gran, gran plezi. Alò, m ap di yon gran mèsi avèk tout moun k ap sipòte m yo. Kote ki toujou la pou like, kòmante videyo m yo, sa nou pa konprann pou nou mande mwen. Donk, m ap di nou mèsi. E si toutfwa yon moun pase sou chanèl lan tou, ou pa abòne avèk chanèl lan, mwen swete ke videyo sa se yon rezon ki fè w abòne avèk chanèl la. M ap pran yon ti poz, m ap retounen pou m vin pale avèk nou. Ok mes amours, mwen retounen pou m vin pale avèk nou, pou m pote bèl ti videyo sa ke m pote pou nou anpil la. Kote m konnen ke gen anpil moun k ap soufri de sa men ki pa konn vrèman kisa pou yo fè e ke yo pa ka jwenn rezilta, donk jodi an m pote rezilta sa pou nou. Mwen swete ke nou tout ap jwenn bon, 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 bon rezilta avèk ti tèt videyo sa ke m pote pou nou an. Rete tann, m ap ba nou sa m pote pou nou an. Timoun, men de kisa ke m ap pale nou. Mwen vin pale de moun ki gen yon moun nan vi yo, kòmsi ki gen yon menaj, ou di mwens yon mari, paske se pa tout moun ki marye avèk yon moun ki santi ke y ap viv, ki santi ke yo ere nan vi, nan relasyon sa ke yo ye a. Konsa tou, ou konn nan relasyon kòmsi ou renmen avèk yon moun, ou pa santi w alèz, ou anvi ale men ou pa ka ale. E ke moun sa ap maltrete w, l ap fè w tout sa ki mal, li pa ba w kras valè, ou menm ou santi w dan lanbara, ou santi kòmsi si w kite avèk moun sa, li p ap bon pou ou. Ou pa konnen kiyès moun ke w pral jwenn demen, kòmsi w pa konn si w kite l, vi an p ap bèl pou ou. Kòmsi ou pa nan vi ankò, ou pa, ou rete ou tou stop, ou pa egziste ankò. Ebyen m ap di w manti. Dèyè mòn genyen mòn. Depi w gen yon moun nan men w k ap maltrete w, k ap fè w pase mizè, e ke gen diferan tip de mizè. Pafwa, moun nan konn sèlman leve, menm manje l pa manje nan men w. Tankou si ou se madanm li, li pa manje nan men w, li pa dòmi avè w, li sèlman la si l gen yon timoun avè w pou l bay kòb nan kay la sèlman. Pafwa yo konn menm pa bay kòb nan kay la. Ou la se gade w wè, gade w gade w wè nèg la ap mete rad sou li, l ap sòti. Gade w gade w wè fanm nan ap mete rad sou li l ap sòti. Ou pa gen kras valè. Ou santi w ou mare. Ou santi w anvi elimine tèt ou. Ebyen m ap di w pa elimine tèt ou. Si toutfwa w santi w ou gen fòs, ou gen kouraj pou w lese moun sa, se jis ke kè w pa di w kite l. Poko pèmèt ou kite l. Ou pa santi w ka geri konsa. Ebyen jodi a m pote ti solisyon sa pou ou. Gran solisyon olye de ti solisyon. Pou kapab debarase tèt ou nan relasyon sa. Pafwa ou konn avèk yon moun mezanmi, l ap fè w monte le syèl pa do, ou pa menm rann kont, ou santi w gen pwoblèm, ou santi w pa ka sipòte ankò, men w ap kriye chak jou, dlo nan zye, w ap mande Bondye sa w fè, w ap peye, ou kriye, ou rele, ou vin mande moun sa padon. Ou pa menm fè l anyen non, se ou menm k ap mande l padon, w ap mande l tout. Kòmsi w ap flate moun nan chak jou pandan se tan ki pa fèt. Si moun nan vle w, l ap ret avè w. Li p ap maltrete w. W ap wè lanmou an bèl. E lanmou bèl timoun. Viv lavi nou, nou pa gen lòt vi ke nou pral viv sou tè a ankò. Se vi sa a menm w ap viv lan. Viv lavi w, pa kite pyès moun retire souri sou lèv ou. Dèfwa moun nan ki konn fin maltrete w, fin imilye w devan tout moun, aprè yon segond li vini, li vin ap mande w padon, ap vin pote kado pou ou. Se pa tout moun ki ba w kado pou w di se yon bon kado li ye. Se jis pwofite l bezwen pwofite w epi l vini avèk kado a, l konnen se sa k ka fè w souri. Li vini avè l. Dèfwa nou konn menm nan relasyon, moun nan tèlman ap maltrete nou, li tèlman ap bat nou, ap maltrete nou, li pa ban nou valè, mache sou fyète nou, nou pa menm rann kont de sa. Epi lè moun nan vini, li vin pou l byen avè nou, se nan lèdmi ankò, kòmsi nan fòse, ou l ap batay avè w pou fè sèks avè l, men ki pa fè sans. Ou merite lanmou ti cheri, ni ou menm fanm, ni ou menm gason, ou merite lanmou, ou merite yon vrè vi, yon meyè vi. Si toutfwa w vle retire tèt ou nan sa w ye a, m ap ba w remèd sa a pou fè. ki trè efikas, trè, trè, trè efikas. Ok, nenpòt peyi ou ye a, kèlkeswa kote ou ye a, ou ka fè remèd sa. Paske mwen m pa vin bay moun bagay pou al fè pou, kòmsi pou w ap al etone, pou w ap al di, kote m pral jwenn tèl bagay, w ap plede poze m kesyon, pou w ap di, ki pa, kote pou videyo m yo pa eksplisit, yo eksplisit, ou pa vle konprann yo, ou pa chèche konprann yo, ou pa konprann yo, men videyo m yo trè eksplisit. Paske lavi twò bèl timoun. Ok. Men remèd lan. Nou konnen fò m ba nou konsèy avan paske mwen menm se konsèy ke m bay sou chanèl mwen an. Si m pa ba nou konsèy avan, li p ap bon paske se sa, li jis nan may mwen, li jis nan tèt mwen. Se menm jan avèk yon lang ke ou abitye avè l. Moun gen dwa ap di w enteresant bagay depi se lang sa w renmen pale, se pa vre, ou abitye avè l. Sa pa vle di ou pa renmen lang pa w la, sa pa vle di se minimize ou minimize lang pa w lan. Men se jis ke ou abitye avèk lang lan, ou gentan gate, depi w ap pale fòk ou bay yon ti bagay kanmenm. Ou konprann? Ok. W ap pral nan mache, w ap achte ou di mwens nan makèt, kèlkeswa kote w ye, w ap achte yon zoranj si. W ap achte zoranj lan, yon zoranj si wi mwen di, w ap achte l sou non moun nan k ap fè w soufri a. Si w vle kite l wi, paske nou konn nan relasyon nou mare nou pa konn nou pa wè si nou mare. Nou santi nou byen konsa. Nou pa konn sa k rele lavi. Tout moun ap viv vi yo, yo gon mennaj bò kote yo k ap fè yo souri, yon mari bò kote yo k ap fè yo souri. Nou menm nou pa souri, nou santi nou mye konsa. Mwen menm, mwen di nou se si nou vle. Si w vle fè l, si w santi w dan lanbara, ou te anvi jwenn yon mwayen pou kite l, m ba ou l pou fè l. W ap fin achte zoranj si an, lè w ap achte l sou non moun nan. Si se Kasou k ap ba w pwoblèm ke w anvi kite avèk Kasou, w ap di m achte zoranj si, w ap achte zoranj si, w ap di m achte w sou non Kasou. Epi w al lakay ou. Lè w rive lakay ou, sorry, lè w rive lakay ou, w ap kale zoranj si a. Epi w ap manje l. Timoun, se yon remèd n ap fè, li gen dwa pa fasil pou ou. Men fè l. Fè l. Si ou jwenn yon zoranj si ki mur, l ap mye pou ou paske l ap mwens si. Tout tan w ap manje zoranj si sa a, ou pa bezwen vale ma. Tout tan w ap manje l, epi w ap di, se pou m vin si nan bouch e pou entèl menm jan zoranj si sa a si nan bouch mwen an. Se pou tout, e, se pou l wè, se pou l pa janm wè m devan l. Se pou tout non m si nan bouch li. Se pou tout mwen menm nèt an jeneral si nan bouch moun sa a, jan zoranj si sa a si nan bouch mwen an. Se pou l pa janm vini sou wout mwen menm konsa tou pou m si, pou l si nan bouch mwen tou. Kòmsi si w fè l pou li, mezanmi, ou pa fè l pou ou. E lave men siye atè wi. Paske gen youn k ap gen feblès kanmenm. Paske fòk nou toulède geri pou sa fini. Ok? Si nou toulède pa geri, sa p ap fini. Konprann? Ap toujou gen youn ki gen feblès. Ok, si m fè l pou ou, e m toujou renmen w, m santi m gen feblès pou ou. Depi m wè w, menm si ke, depi m wè w, menm si ou pa bezwen m ankò, m ap toujou gen feblès pou ou. Ou konprann sa m di w la, m ap toujou renmen w, m ap toujou vle pou m pale avè w. La, imilyasyon pral vin plis. W ap fè l de de kote. W ap fin di se pou l si pou ou, w ap, e nan, e menm jan zoranj si a si nan bouch ou an, w ap di konsa tou pou m si pou li, menm jan zoranj si sa a si nan bouch mwen. Bon, okontrè, prefere w fè l pou li, ou pa fè l pou ou. Paske imedyatman w bliye l, se li menm k ap toujou vin anmède w. W ap geri, li menm li p ap geri. E l ap toujou vin anmède w, to ou ta w ap fini pa, kòmsi menm kan moun nan pa byen, ou pa alèz avèk moun nan, men w ap avè l kanmenm paske li nwi w anpil. Ou konprann sa m di w lan? Se pou fè l dè de kote, pou nou toulède geri. W ap di se pou l si pou ou, menm jan zoranj si sa si nan bouch ou an, pou pa janm gen kontak avè l, kòmsi pou pa janm anvi retounen nan relasyon avè l. Se pou l amè, tout sa ke li fè devan w pa gen gou. Menm jan zoranj si sa pa gen kras gou nan bouch ou an, se konsa pou moun nan ye. Timoun, n ap sezi wè bagay sa. Nou gen pou nou vin temwanye anba paj mwen an, pou nou vin di m mèsi pou grenn videyo sa yo, pou tèt videyo sa yo m ap lage pou nou an. E pataje l pou yon lòt pwòch nou jwenn videyo sa. M di nou sa deja, m pa vin fè foulay sou entènèt la, m pa vin dè kòb sèlman. Kòb lan fè m byen. Paske mwen menm se enèji mwen bay pou m ban nou sa m gen an, se yon bagay ki te nan tèt mwen ke m ba nou. Se enpòtan pou m jwenn kòb pou sa. Se yon mache li ye, sa m gen an m pote l pou nou. Men sa pa vle di pou m pote yon bagay ki pa bon kòmsi pou m ap fè yon bagay ki pa bon, ki pap itil nou. Paske m renmen moun anpil, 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 anpil. Kit mwen rekonèt ou, kit mwen pa rekonèt ou, m renmen wè moun k ap sourire. Le sourire. Oui, j'aime ça beaucoup, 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 beaucoup. E menm kan ou wè m ap kriye, m wè yon lòt moun k ap souri, sa fè m souri tou, paske mwen pran kouraj, mwen pran anpil kouraj. M di ke sa ap mache, ok, tôt ou tard sa ap mache. Donk, mèsi, mes amours, paske n ap ede m pataje videyo a, paske n ap tande m, n ap mete sa m di yo an pratik, al fè sa. Pa kite moun k ap etenn souri nou, k ap koupe souri nou sou lèv nou, al fè sa si toutfwa w nan, w ap, si toutfwa ke pwoblèm sa ap rive w, al fè sa, epi w ap ban m nouvèl. Ciao, m ale, bye, à bientôt. Je vous aime tous.